Yon ti jèn ki konn sa l ap fè, ki gen yon kontra moto nan men l. Yon moun ki ba w yon moto kontra, se yon moun ki vle w viv, anfèt. Se yon moun ki vle ede w. Menm lè lari a difisil, m kab di yon nèg ki gen yon moto kontra nan men l, ou manje avan menm mèt a moto a. Taksi moto se youn nan bagay ki fè idantite vil Okap. Ou pa ka ap deplase san w pa pran taksi moto. Men depi kèlke tan, moto 3 wou, li vin yon eleman motè nan deplasman e nan tout seri de aktivite moun Okap. Se sa k fè, nou genyen yon chofè moto avèk nou, yon nèg ki konnen domèn nan, ki pral pale n de biznis sa a, te m menm di de endistri moto a. Make kòman nèg ye menn? Nou la coach, n anfòm, n ap gade, n ap goumen ak lari a ou konnen. Yes, depi kèlke tan, moto vin idantite vil la. On moun ou mèt gen machin, ou pa ka pa pran moto. Nou vle konnen endistri sa li menm, kòman li ye. Pale nou de avantaj e de difikilte ki genyen nan domèn moto an, patikilyèman moto 3 wou. Bon, avan moto 3 wou se te kamyonèt ki te konn fè transpò nan vil la pou sot avèk moun Madlin pou rantre avè w lavil la, elèv lekòl, tout moun k ap antre nan aktivite. Men aprè vin genyen, èske m ka di se yon revolisyon? Bon, kanmenm vin genyen moto 3 wou ki fè aparisyon aprè moto 2 wou. Monchè, okòmansman bagay la te bon. Paske te gen mwens moto, yon nèg ki t ap fè trafik ti moto 3 wou depi lè li te 10 goud, ou t ap byen pase. Paske potko gen tout kantite moto sa. Men parapò a kantite moto ki genyen nan lari an kounya, e wout yo ki pa bon tou, e vin fè ke bagay la genyen ti difikilte. Fò yon nèg ta gen anpil chans pou dòmi ta ou leve bonè pou fè yon ti kòb nan lari sa akoz de blokis lan. Ok. M pa konnen kisa w vle nou pran avan, èske se byenfè yo oubyen. Premyèman, ann gade moto a li menm. On moto konsa, konbyen vann, ok, epi kòman lokasyon an ye, kòman kòb, konbyen kòb yo lwe li, kisa k al jwenn pwopriyetè moto an, kisa k al jwenn chofè moto an? Vwala. Moto sa nou sou li a, moto sa vann 6000 dola ameriken. Ok. Men genyen lòt ki vann 5500, gen lòt ki ka pi ba pri tou. Sa pral depan de ki mak moto. E yo bay kontra yo diferant fason. Gen nèg ki bay kontra 600 dola, e moto nèf yo wi, 600 dola, 700 dola a 1000 dola pa jou. E 6, 700 dola e pou 25 mwa. 1000 dola se pou 13 mwa, 12 mwa ki se 1 an epi yon mwa pou travay pou asirans. Ok. Avèk tout bagay, plak, asirans, tout bagay sa yo ki fè yo mete 13 mwa. E yon nèg ki pran moto pou 2 zan, ou ka wè avantaj ou ladan. Men yon nèg ki pran pou 1 an tou, li ka wè avantaj li ladan tou. Sa vle di se moun k ap kondwi a k ap konnen kòman l ap jere sa, ou konprann? M konprann. E si moto a pou ou menm, li pi bon toujou. Men li pa fasil pou yon ti jèn gen moto nan vil la. Nou plis itilize kontra. Ok. Men, ou di m gen nèg ki bay kontra 600, gen ki 1000 dola. Èske nan yon jou nèg la rive fè 1000 dola? Bon, gen jou ou ka soti ou fè 1500 dola, 2000 dola. Ah bon? Wi. Konsa tou gen jou ou ka soti, ou fè 500 dola, ou fè 700, ou fè 900 dola. Ok. Sa depan de kòman blokis la ye, ki travay ou fè tou, kisa ou pote. Ok. Paske si w pote bout sak, w al pi lwen tou, w al limonad, Milo, pou nèg ki fè lòt bò pon yo, m pa twò konnen pou nèg ki fè lòt bò baryè yo, w ap degaje w si se jou chans w. Ou ka fè 1000 dola, 1200, 1300, alarigè 1500 dola. Men fò w ta gen anpil chans pou fè 1500 dola nan jounen nan trafik moto Okap, vi a difikilte ki genyen. Ok. Ann gade avantaj yo. On ti jèn ki pran on moto, èske w estime gen anpil moun moto an transfòme lavi yo oubyen ki fè yo soti nan on domèn k ale nan on domèn ki pi wo? Kisa moto an pote an tèm davantaj nan on ti jèn ki arive gen on kontra moto? Yon ti jèn ki konn sa l ap fè, ki gen on kontra moto nan men l. On moun ki ba w on moto kontra se on moun ki vle w viv, anfèt. Se on moun ki vle ede w. Menm lè lari a difisil, m kab di on nèg ki gen on moto kontra nan men l, ou manje avan menm mèt a moto a. Ya, paske moto a dòmi nan men w, e se ou k fè premye kous la, bagay sa yo. Kounye a, sa ka pral kale w, se lè w kòmanse ap pran pàn pou mèt a moto a pa vle ede w, men ou menm ki te gaspiye, ou pa t konnen kòman w t ap jere sa. Ou konprann? Pou w ap sere ti kòb, e jiskaske lè w ap pran pàn yo, pou w kapab jere sa. Paske gen pàn ki pou ou sèl, gen pàn ki pou ou menm ansanm avèk pwopriyetè moto a. Pàn motè yo, se pou ou menm avèk pwopriyetè moto a, avèk premye kawotchou yo, lè kawotchou yo fini pou la premyè fwa. Ya. Donk, si m byen konprann, kesyon disiplin nan, se youn, menm lè gen lòt pwoblèm, nou pral pale de yo, men disiplin, se youn nan premye prensip on nèg pou genyen pou ka reyisi nan domèn sa a. Nan domèn sa a. Ya. Gaspiye, ekonomize plis, gaspiye mwens. Ou ka rive on kote ou wè tout moun. E, sanble on nèg ki nan moto, nèg la ap jwenn anpil medam. Wi, w ap jwenn anpil medam vrèman. Sitou nèg ki gen moto ki mete gwo son yo, ki, ou ka remake mwen, m pa gen gwo son. Radyo a, moto a gen radyo ladan, dèfwa m distrè m avè l, men w ap jwenn anpil moun ki tonbe sou ou vrèman. Si w ap gaspiye, ou p ap gen anyen ki ret pou ou. Kounye a, lè w ap pran pàn, w ap wè nan diskisyon avèk mèt a moto a, tankou moman grèv, ou pa ka peye moto a, aprè gen difikilte, pwoblèm, joure antre ou menm ansanm avèk pwopriyetè a, yo ka pran moto a nan men w epi si w pa t jere anyen, ou pa t sere anyen kounye a, ou vin soti ou fè defisi, paske ou pèdi moto a, ou pèdi tout kòb ou te bay yo, yo pa t pou ou. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di ou vin soti ou fè defisi, ou pa t sere anyen, w ap al gen yon lòt moto. Lè tout moun vin konnen w kòm pa serye nan vil la, ou p ap jwenn moto, w ap wè y vin atè. Klè, klè. Kounye a, w ap wè y ap veye chak nèg ki gen yon moto nan men y pou di ba w fon souse. Lè w gen yon moto nan men w, nèg la di w bay fon souse, sa vle di bay mete yon lè tou. Li ka fè yon ti kòb tou pou l fonksyone. Egzakteman. E nan, sa se youn nan difikilte, e se, n ap tonbe rapidman nan pwoblèm moun k ap kondwi moto oubyen yon chofè moto li rankontre. Ki pi gwo pwoblèm ou estime yon nèg ki nan domèn sa a rankontre? Monchè, m k ap pale pou mwen menm. Ban m pale pou mwen menm. Pi gwo pwoblèm m rankontre, se paske mwen m se yon nèg ki pè wont. Dèfwa ou konn adrese moun nan trè saj pou ke y monte w, epi moun nan fè w malonèt. Ou konn anvi, bon mwen menm m konn anvi dekouraje dèfwa lè moun yo fè m sa. M konprann, m konprann. Epi m gon lòt bagay ki motive m tou ki di a, bon ou konn lavi gen sa, ou k ap travay nan yon biwo tou, epi patwon an fè w desepsyon tou. Sa vle di, si sa rive, kontinye menn. Pa tcheke pou moun sa, pran lòt moun epi avanse. Sa se pi gwo pwoblèm mwen. M konprann. Men gen, ban m, gen nèg tou ki gen lòt pwoblèm, se lè moto ap bay anpil pàn akoz de wout la. Monchè, lè bòp an ap kraze biy, e w ap depanse yon kòb chak jou, chak jou, chak jou, w ap dekouraje ou menm remèt moto a. Lè trafik la pa bon tou, se grèv kè. Daprè de sa w di la, m fin gade difikilte ou menm, enkonvenyan ou menm pèsonèl ou estime ke w rankontre. Men n ap eseye gade endistri moto a an li menm. E m gentan soulinye de bagay ke w di la. Ou di pwoblèm wout se youn nan gwo pwoblèm. Pi gwo pwoblèm. Se pi gwo pwoblèm. Pi gwo pwoblèm nou te ka genyen. Sètadi wout kraze. Wout la ap kraze moto a, li fè w ale pi lan. Kòmsi letan pou w te ka gentan fè de twa kous, w oblije fè yon sèl. Paske w ap ale dousman jis pou w jere moto a anfèt. Ou konprann? Paske w pa ka ale fò nan wout la. Pwoblèm wout lan se pi gwo pwoblèm nou genyen nan trafik moto a nan vil Okap sitou anfèt. Se wout lan ki plis bay blokis lan. Ok. Se wout lan ki plis bay blokis lan. Paske letan pou nèg la gentan ale, l ap epanye yon twou, epi sa w tande a, de twa lòt machin gentan rive dèyè do l, ba. Monchè, mwen estime sa w ap di m la de pwoblèm wout lan e de pwoblèm blokis lan, m gen enpresyon se yon pwoblèm transvèsal. Sa vle di, se pa senpleman chofè moto pwoblèm sa afekte, se prèske tout moun nan vil lan. Paske prèske tout moun m pale, yo pale m de menm pwoblèm nan. Men gen lè pwoblèm wout lan, e pwoblèm blokis lan li afekte chofè moto dirèkteman. Vwala. Piske wout la pa bon, nèg yo vin oblije kondwi mal. Jis pou nèg la, nenpòt ti koulwa nèg la wè ki on ti pi bon, li gentan rantre tèt epi pi gentan travèse. Men jwenn yon lòt machin ki vin parèt anfas li, kounya tout moun oblije kanpe. Gen blokis nou konn pran nan Okap, menm moun apye pran ladann. Kòman moun apye a? Menm moun apye a pa ka travèse, paske tout machin, tout moto kole, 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 jis pou lòt pa rantre nan mitan yo, epi moun apye a vin pa ka travèse, sa w tande a, moun apye ap joure. Wè. Ti moto sa yo, Waw, waw. Moun apye pran ladan l, tout moun pran ladan l, tèlman blokis lan se yon bagay. E aprè wout la ki vin kreye blokis lan, monchè, se yon pwoblèm. Men genlè Madlin nan menm li repite nimewo 1 nan kesyon blokis lan. Wi, monchè, gen yon gwo diskisyon antre Madlin avèk lòt bò baryè a pou yo konnen ki kote ki gen plis blokis. Gen yon gwo diskisyon. Moun Madlin ap di se yo ki pi bon, men Madlin nan nou gen plis wout dekoupe nou ka fè ke lòt bò baryè. Mwen menm an swa, blokis m pi pè e lè m pran l nan pon an la, nan pye pon nèf lan la. La se lanmè, ou pa gen kenn kote ou ka fè, bro, se la m pè. Men depi se nan site a, m konn tout site yo anfèt, m konn tout twou dlo yo ki fondè yo e kote m pase ak kote m pa pase. M ap antre avè w nan site a e m ap rive ansanm avè w nan vil la kanmenm. Trè klè. Ya, m ap rive avè w kanmenm. Kounye la, ann gade an tèm de pèspektiv. Ann imajine tout ri Okap ta fèt. Ann imajine gen yon seri de dirijan ki pran yon seri de desizyon, kesyon dlo, kesyon fatra nan Okap ta rezoud. Kijan sa t ap ye nan yon vizyon pèspektiv? Kòman sa t ap ye pou yon chofè moto? Yon chofè moto t ap distwè w, paske t ap gen mwens blokis, ou t ap gentan ka fè yon 15, 20 kous nan yon jounen kanmenm. Yon 15, 20 kous a 500 goud si w bake full, si se nan tan gen trafik, yon ti moto 3 wou konsa n pote 5 moun, de vil Okap a Madlin a 100 goud pou le moman, e ou fè 500 goud, si w fè yon 15, 20, w ap distwè w kanmenm pou jounen an. Men la, gen jou, e 2 w ka fè, e 3 w ka fè, e 4 ou ka fè, e fò w peye kontra. M konprann, m konprann. Sa vle di, gen nèg ki fè ti efò kanmenm wi. Nou jere nou wi, men jan pou n ta ye a, nou pa konsa. E sa k fè n ap mande pou Leta santral la fè yon ti amelyore bagay yo pou nou. E pa amelyore, pou yo fè wout yo pou nou, paske n peye taks pou sa, anfèt. Nou peye asirans, nou peye tout bagay. Sa di fò yo jere nou, anfèt, ou konprann? Ya, sa vle di, se konsa. M ta pral antre nan domèn sa, piske anpil fwa gen aspè ki se responsablite dirijan yo, men genyen biznis lan an li menm, ki tip de reglemantasyon, ki tip de mezi ki antre ladan l? Èske kesyon plak, kesyon asirans, kesyon kijan pou yon nèg pran lari pou l kondwi moto, èske gen lisans ki delivre pou sa? Kijan Leta òganize sektè sa menm? Wè, Leta ba chofè moto yo pèmi, men e pa tout nèg ki genyen. Fò m di l konsa. E plak asirans, se Leta ki anchaje sa. Ou peye lajan, yo ba w plak, yo ba w asirans. Men ou konn peye l tou, ou fè bon tan, ou pa jwenn li. Ou konprann? Men, li mèt sa pran yon ti tan, y ap ba w li kanmenm, paske gen moun ki la pou sa. Polisye yo konn kenbe w tou pou bagay sa yo, apre sa ou fè yon jounen anndan sikilasyon an, sa vle di ou pèdi jounen an. Se travay yo y ap fè, nou pa kont sa, ou konprann. Men, dèfwa nèg la kouche plak la, li poko jwenn li, kouche asirans lan, li poko jwenn li, men chèf la pran l, malgre l eksplike, e bon, yo pa chwazi lage l, bon, li pèdi jounen an, oubyen yo lage l nan aprèmidi nèt. Bon, sa vin fè ke jou sa li pèdi, e ou konnen travay taksi an, se yon travay kotidyèn li ye. Chak jou fò w fè kòb la, paske ou gon kòb pou bay chak jou. Sa vle di se sa. Men si wout yo fèt, ap gen yon amelyorasyon kanmenm. E yon moun k ap fè trafik moto ap yon ti jan distrè pi byen. Ban m di l konsa. Ou menm pèsonèlman, èske w gen yon objektif nan domèn sa, nan biznis sa? Èske gen yon bagay byen espesyal ke w vize, gen yon kote w vle rive? Wi. E m ap di l e gen anpil lòt ti jèn tou ki kapab fè menm jan avè m, ki ka swiv mwen. Objektif lan, se kite moto a, m gen lòt pwofesyon anfèt, men m se yon nèg ki renmen lajan chak jou. Kounye a la, kite m kite moto a, m swete gen yon yas. E lè m gen yas la, fò ke m rejwenn ou ankò pou nou pale de kòman trafik mache. M poko ladan, m pa vle presipite, men lè m ladan fò m rejwenn ou epi pou ke nou avanse. Sa se objektif la. Menm si m ta va gen lòt biznis, m gen lòt biznis m ap antreprann, men m se yon nèg ki renmen trafik anpil. Klè. M renmen trafik, se sa k fè m rete nan trafik. M se yon ajan sekirite tou. Ok. M fè sekirite leswa, epi m fè trafik lajounen, jis pou kòb la brase. Trè byen, trè byen. Monchè, mwen vrèman felisite w. Non sèlman gen nèg ki nan yon domèn, men li pa konnen sa k ap pase nan domèn nan. Ou menm, ou metrize domèn nan, ou konprann li, ou wè avantaj yo, ou konprann difikilte yo, epi pèspektiv ou gen yon rèv. Sètadi, tip de nèg tankou w, l ap vrèman difisil pou nèg sa a pa rive, pou nèg sa a pa atenn yon bagay vrèman pozitif. Mwen vrèman felisite w e m panse vwa pa w, ou eksprime vwa pa w non nan non e anpil chofè moto ki isit nan Okap. Wi, n ap pwofite salye tout nèg k ap fè trafik moto, espesyalman mesye k ap kondi moto 3 wou yo. E m ap konseye nou fè plis pridans. Menm si nèg la di w lepè, sa vle di lepè nèg ki pa p antre anba trelè, k ap bagay yo. Menm si nèg la di w lepè, reziye w, lavi bèl anpil. Mwen, m renmen lavi. M renmen lajan, m renmen lavi. Sa vle di ke yon nèg se kondwi byen, fè pridans, epi w ap rive, gen yon wotè ki di qui marche lentement arrive sûrement. Trè byen. Il suffit ke ou rive, epi pou w retounen, pou w fè yon ti kòb, pou w rantre lakay ou, pou w al jwe avèk fanmi w, zanmi w, tout sa.